Ey, zanmi, tande non, kote w pral la? Fon kanpe la, fon kanpe. M gon bagay pou m di w. Èske w konn fawouche moun? Èske w konnen ke fawouche moun, li gen gwo enfliyans sou moun nan? Dèfwa lè moun nan fèb, gen moun ki pa renmen moun fawouche l. Gen diferans ant fè blag ak fawouche moun. Ou te konn sa, pa vre? L'ironie blesse, l'humour guérit. Lè w bay moun nan fawouche blese w blese moun nan, lè w ap fawouche l, lè w ap tchuip sou li mal, ou blese l. E poutan, l'humour guérit. Lè w ap bay blag, gen moun kè yo kontan, yo soulaje. L'ironie peut tuer. L'amour, disons, l'humour aide à vivre. Gen moun ou fawouche l ap tiye tèt li sou kont ou wi. Rès la men l nan men w, ou mèt li l wi. Fò pa kouri fawouche moun. Se sa k fè, m gon bagay lakay mwen, depi yon moun ap fawouche m, m toujou mande moun nan, èske w konsyan ke w ap ironize m, ke w ap tchuip sou mwen? Moun nan di, wi, m ap fè l, m ap fè l wi, pa fache. M di, non, m pa fache non. Mwen mete w okouran, paske o moman ke mwen menm mwen pral kòmanse tchuip sou ou a, ou ka tiye tèt ou, ou ka fache, ou ka mande goumen. Se yon fason ke pou m di moun nan, bay sa vag, pa kontinye fè l. Se pa tout moun ou tchuip sou li. Gen moun nan li fèb epi l toujou dèyè tchuip sou moun. Pa fè l. Ou pa ka ankese iwoni. Ret nan ou menm. Pa al annuiye yon lòt. Pa al tchuip sou moun. Pa fè sa. L ap bon pou nou. L ap bon pou ou, l ap bon pou moun nan. Donk l ap bon pou nou. Sa se konsèy m pot pou ou. M pa vin pote l pou ou pou granmesi, ou konprann? Tou fè tou ti bagay wouj, ti siy plis sa w wè a, ou mèt tou klike sou li. Ti kè sa w wè k tou blan, fè l tounen wouj, ou konprann? Ti flèch sa w wè k ap kouri al lòt bò a, mèt voye l bay yon lòt zanmi w, voye l bay yon lòt moun. Kòman fè w vin gade yon videyo epi w annik fin gade l? M ap prepare bagay sa yo pou nou pou granmesi. Men fò nou abone a moun, fò nou follow moun, al sou YouTube, al gad videyo m yo sou Instagram, al gade yo sou Facebook, sa w ap fè konsa? Pa fè sa, oh. Ah ti zanmi.